sou bagay pasajè sa yo. Se sa ki fè w wè pwòp chèf relijye yo atake, itilize pa Satan pou yo atake. Satan li konn sa l ap fè. Se sa k ap pase nou nan tan sa. Satan konnen ki sa l ap jere, li konn sa l ap regle, men ou menm ou pa konnen. Li itilize w, epi moutre w yon enterè ke w gen nan sa w ap defann nan, epi voye al defann pou li. Ou panse w ap defann pou tèt ou, epoutan w ap touye tèt ou pou defann Satan san w pa teni kont. Se sa k fè anpil moun jounen jodi a, lè w ap pale yo de Labib, nou pa di preche yo non, paske si moun nan pote yon Bib tou, èske w ta dwe al preche moun nan? Moun nan pote yon Bib, Bib yo di menm bagay. Ou pa ta dwe al preche moun nan vre. Pafwa yo fache, yo di se pa yo pral preche. Men kisa yo fè? Yo kenbe Bib la tèt anba. Men mwen m vini pou m di w Bib la tèt anba monchè drese, se pa sa yo vle. Yo pa dakò. Yo pa dakò. Non, vèsè sa ou pran la, vèsè tèt anba. Paske pafwa moun nan poze w yon kesyon, ou reponn kesyon an, lè w reponn kesyon li panse, li fin poze w kesyon an kòmsi li panse ou mete tèt ou pi byen, pi bon pase l. M pa pi bon pase w men ou poze m kesyon an. Fò m reponn ou. Moun nan ka wè mwen jwenn avè w di poukisa w pa manje vyann kochon? Li poze w kesyon, ou reponn kesyon an, epi li tonbe goumen avè w. Li fin poze w kesyon ou reponn, li tonbe goumen avè w. Men, yo gon Kolosyen 2 yo vin avè l pou moutre ke apot Pòl di pa jije pou kesyon manje e bwè. Bon, m pa manje. Kounye a la, trè souvan lè moun yo vin avè lojik pa yo, yo ka fè yon lojik tou pou fèmen moun. Oke. Moun nan chita li poze w kesyon, poukisa w pa manje vyann kochon? Ou di Labib di pa manje vyann kochon. Ki kote w wè men vèsè, men vèsè? Anben vin ak Kolosyen 2. Pa jije. Kounye a kisa m pral di? Antre mwen e ou kiyès k ap jije lòt? Sa bon vèsè a pale. Se pa vre? Kiyès ki te poze kesyon anvan sou kesyon vyann? Se ou. Ou jije m paske m pa manje l. M pa jije w paske w manje l. M pa janm wè w ap manje l pou m di w poukisa w ap manje l. Men ou menm ou di m poukisa m pa manje l. Sa vle di ou vini w ap jije m, w ap fòse m pou m manje. Ou konprann? Kounye a, vèsè yo tounen kontre moun yo, yo menm yo pa teni kont, yo rale vèsè a pou yo vin goumen avè w, epoutan vèsè a di nou pa jije, se ou pou pa pou jije m. M wè yon vèsè ki di m pa manje l, m pa manje l. Ou menm ou wè yon vèsè ki di w pa jije, ou transfòme l an yon vèsè ki di manje, m pa wè yon vèsè ki di manje, m wè vèsè ki di pa manje, men w wè yon vèsè ki di pa jije. Sa k pou pa jije a, ou di bon ok m ap manje, yo pa bezwen jije m. Ou konprann? Enben kounye a mwen m pa pral janm vin di w poukisa w manje, m wè sa mwen, e tout lemonn konnen advantis pa manje tèl bagay, Advantis pa janm preche pou di moun pa manje sa, pa manje sa, pa manje sa, yo preche w pou fè sa Labib mande. Otomatikman ou wè sa Labib di, epi ou menm ou fè l. Ebyen, lè w tante w ap pral esplike men nan ki sans Pòl t ap pale, yo pa gen sa nan tèt yo. Ou pa, menm si w ta di men nan ki sans Pòl t ap pale, yo p ap dakò avè w paske sa ki di a, se li yo wè. Enben, kounye a la, y ap panse ke w pa ka reponn kesyon sa. Non! Se ou k ap jije. Paske non sèlman ou jije m, ou di m poukisa m pa manje l, sa vle di ou vle pou m manje l. Dezyèmman, ou di m manje manje kouche. Tandike, yo vin avè menm vye lide Ayiti a, yon lide peyi pòv la, kote ki pa gen mwayen pou konsève manje, yo toujou met atè lajan di manje, manje kouche. Pandan yo vin Brezil la, tout jounen y ap manje manje kouche. Wi. Gen manje gen 3 jou, 3 jou, 4 jou manje l, e pa menm bagay la ye. Sa dòmi. E pa sèl kouche sa kouche. Moun se jodi pou demen wi. Sa dòmi. Ebyen kounye a toujou gen bon prensip ki adventi manje. Manje dòmi. Manje dòmi. E lè konsa ou menm. Kounye a lè sa m di w, kijan m ap reponn ou? Èske manje konn dòmi? Lè w di m, m pa di w èske manje konn dòmi, m ap di w manje nan frijidè a depi kilè li fèt. Wi, egzakteman. Ebyen, nou wè Jezi Kris li menm li anseye nou. Moyiz ansanm avèk pwofèt yo te fè menm bagay la. Yo resevwa mesaj la de Bondye pou yo retransmèt mesaj la. Atèl pwen nou wè Moyiz tèlman ensiste sou ansèyman li yo, lè Moyiz rive moman Bondye di l pral mouri, li mete pèp la chita pou l ekri liv Detewonòm nan, pou l di pèp la, Sonje sa m te di nou. Sonje sa, sonje sa, sonje sa. Pa bliye, pou pèp la pa bliye. E li chwazi Jozye pou kontinye kous la sou dikte Bondye. Alò, ki sa moun yo di jodi a? Moyiz, a tout sa l té ékri yo pa bon. Moyiz ak tout sa l té ékri yo pa bon. Enben, si on moun di m Ansyen Tèstaman an pa bon, enben, kounye a la, m pa pral reponn ou nan Labib paske ou pa kwè nan Labib. É pa vre? Si ou pa kwè nan Ansyen Tèstaman, m pa pral di w anyen paske ou pa kwè nan Labib. Kounye a, m pral reponn ou ak lojik. Si Moyiz ak tout sa l té ékri yo pa bon, poukisa ou kwè nan Jezi ou menm? Èske Jezi se Dye? Wi ou non? Wi, Jezi se Dye, oke. Poukisa ou kwè ladan l? Èske se pa Dye ki té bay Moyiz sa l té ékri? Wi, m dakò. Si i pa bon, poukisa ou kwè nan Jezi? Enben ou kwè l ap tounen vre? Ou kwè l ap nan syèl? An, Jezi on mantè i yé. Paske si i té di Moyiz, men sa pou di pèp la, kounye a lè li vini, li di non, m pa bay sa ankò. Jezi ka rive on lè, i rive nan syèl la, i di m twalè, m pa tounen chache mouton ankò. Men se vre, paske on mantè i yé. Nan se pou di Jezi se Dye, ya ke Bondye menm bagay. I rele sa k anlè a papa, sa ki te asou twòn nan, se papa li ye. I di li a papa yo on sèl. Epi papa a bay yon lwa. Lè Jezikri di, si vous m'aimez, gardez mes commandements, ou panse kòmandman Jezikri a se on lòt li ye? On bon mantè i ye. Papa bay youn, li bay lòt. Se de Dye i ye. Ou chwazi. Kounye a la, Jezikri ka di m pa tounen ankò. Men, yo ba w kòmandman Jezi a, wi. M pa tounen ankò. Li di konsa, renmen pwochen w. E sa nan Ansyen Testaman, se menm bagay la ki ekri. Men, mes chers amis, kisa ki rive, se sa m vle di w la. Moun nan ap defann Satan, li panse l ap Li pa menm rann kont. Li pa menm rann kont, li panse l ap defann pwòp tèt li. E mande moun nan, kisa w ap defann? M pa defann anyen. W ap defann levanjil. Si w t ap defann levanjil, ou ta vle nan liv ki ekri levanjil la. Si toutfwa istwa Dayiti sa che nou ye, istwa Dayiti a li menm, li di on bagay, epi ou menm, w ap goumen ak pwofesè a, se pa sa l te ye, se pa sa l te ye. Paske nan epòk la ou pa te la, pwofesè a pa te la. Men, nan kisa pou kwè? Sa ki ekri a? Moun nan ki ekri la, li te la anvan. Li ekri kite pou mwen, men si ou gon bagay ki ekri la, ou pa kwè, men ou te la anvan ekri a. Paske moun ap defann yon bagay ki pa ekri nan Bib la, e li pa gen okenn kote yo wè l ekri, l ap goumen kont li. Men kounye a, kisa w ap defann? Ou pa menm konnen sa w ap defann. W ap defann Satan. Bon, ou wè, youn nan bagay anlèvman ke nou ap pale deja, jiskaprezan gen moun nan. Menm lè w eksplike l sa, kòman anlèvman fèt, li di w non, pèsekisyon pa vin la, li Yo pa nan kesyon esplikasyon. Sa vle di afè esplikasyon an, yo. Kidonk, men ki sa ki nan tèt ou. Si moun nan poze w yon kesyon pou al esplike l sa, ou pi fò pase l, w ap esplike, li p ap dakò ke w pi fò pase l. Wi, paske si li poze w yon kesyon, li pa poze w yon kesyon paske l pa konprann. Trè souvan, gen yon seri de moun ki, si moun nan vini di, frè, m bezwen konnen Bib mwen, oke, m ap fè etid avè w. Men si yon moun rete konsa, poze m yon kesyon, m gen yon kesyon m ap poze w, avan m reponn kesyon w lan, nan ki entansyon w poze m kesyon an? On bagay ou vle konnen oubyen on bagay ou vle defann? Fò w, si w pa reponn nan de kesyon sa yo, si w pa reponn kesyon sa a, m p ap reponn. Ou gen dwa poze moun nan kesyon pou l pa menm konprann sa w di a menm. Non, men èske se konprann ou vle konprann vèsè a oubyen se esplike ou vle esplike m vèsè a? Bon, menm tèm konprann nan m ap pale w la. Non, si moun nan di, si moun nan di se yon bagay ke nou fè li pa dakò avè m, m ap di non m pa sou diskisyon avè w. Paske ou menm sa w ap defann nan, defann li. Mwen sa m ap defann nan, m ap defann. Paske si moun nan vle konprann, w ap esplike. Si moun nan pa vle konprann, se yon deba li vin, yon diskisyon, li p ap dakò avè w, ou p ap dakò avè l, epi yo pral mache di advantis yo pa janm p ap diskite. Li ki louvri deba. Wi, sa m vle di nan leson ankò, an palan de lèzòm, des hommes et des femmes sages, se ke daprè Labib, yo eksplike nou, se Salomon, se youn nan moun ki te gen plis sajès. E sajès Salomon pa te vini de lòm, men vini de Dye egzakteman. O pwen kont, Salomon lè l ap pale, donk li fè anpil jijman ki make li saj vrèman. Tankou de medam ki te parèt, yonn ap goumen pou yon timoun, gen youn ki di konsa jan bagay la ye la, tanpri pedi se pou yo fann pit la fè de moso. Lòt fi la di, a, si se konsa, tanpri yo fann li, kè i fè i mal li pa t ap dakò pit la mouri, yo mèt ba fi la. Lòt la di, a, Salomon vin wè sa, li bay fi la ki di fann li de moso a, yo remèsye, li ba moun ki pa dakò pou yo fann pit la de moso a. Donk, sa vle di gen de jijman misye fè ki bon, ki bon vre. Gen yon moun ki gon kabrit, e y ap goumen pou kabrit. Kabrit la se pou li ye. Sa vle di nou mèt rete la, li lage kabrit la, kabrit la ale la ka mèt ey. Ou wè? Sa vle di, lè yon moun ou konnen tèt moun w ap twonpe, tèt ou w ap twonpe. Donk, egzakteman. Sajès, ou wè, saj ki gide dye nou. Nou menm, nou se ansèyan nou ye. E si nou epire de Dye pou Bondye kapab ban nou ti moso lasajès, pou nou kapab fòme, pou nou ede fanmi nou pou nou avanse, se toujou mande lapisans danwo. Paske sajès ki vini de Dye a se yon sajès ki pur, san tach. Malgre nou menm, se pousantaj n ap jwenn. Se sa k fè Bondye nan pwen nou mezire, se ladan l mezire nou tou. Tout anfan nou pi gran, donk Bondye li menm li ede nou plis pou n avanse, egzakteman. Que signifie le mot sagesse? Nou ka konprann? Sa mo sa vle di? Sa w konnen se li menm mwen di. Sajès la bay esplikasyon li menm. Hein? Li di sajès la bay esplikasyon li menm, moun yo. Bon, wi, si n ap pale de sajès, fò nou konnen sa li vle di. Egzakteman. Wi. La sagesse avèk konesans se sinonim yo ye. Egzakteman. Savan, saj, saj, savan, sajès, se menm bagay. Sa di yon moun ki saj, men lontan nou te gen dwa konprann li mal. Yon moun ki saj se pa yon moun ki di w. Paske ou di, ah, misye saj anpil. E poutan ou pa menm teste konesans moun nan pou konnen sa li konnen, sa li pa konnen. Pafwa moun nan pa menm konn li. Se yon moun ki dousman, ou di misye saj anpil, e poutan li pa saj. Yon lon ravisè. Li pa saj. Li poli, li dou, men li pa saj. Paske li pa konnen. Lè yo di des hommes et des femmes sages, se yon moun ki gon konesans ki elve, konesans avanse. Se sa fè Salomon te mande Bondye lasajès. Sa vle di, si li pral dirije yon pèp, li dwe konnen anpil pou l fè fas a ènmi li yo. Sa vle di, jodi a moun yo gon yon syans ki rele gestion de conflit, sa vle di fòk ou etidye gon seri de konfli ki dilèm devan w pou w ka tranche ka sa. Sa vle di yo ba w youn nan egzanp nan jijman misye fè, yon jijman ki jis. Pou fè jijman ki jis, paske misye vle fè yon jijman ki jis. Se sa k fè l mande lasajès, li vle jije pèp la d'une façon digne pou l pa gen pwoblèm a Bondye. Si moun nan antò a se li w bay rezon, ou gen pwoblèm a Bondye dirèk. Salomon li menm li pa vle paske li pa gen je espirityèl, li ka wè men pitit la men pou kiyès li ye, paske sa di pou mwen ye, sa di pou mwen ye. Sa ki di, sa li pa pou li a se nan men pitit la. Li di vòlè li vòlè. Lòt la menm di pou mwen ye. Tande pitit la pou mwen, yo toulede bay menm vèsyon istwa a. Kisa pou misye fè? Sèl sajès Bondye pou ta fè l wè ide sa pou ta di bay touye pitit la. Pase li gentan, Bondye gentan fè l wè manman pitit la pap janm dakò pou l wè pitit li mouri. Men sa l pa pou li a, ap toujou di pa gen pwoblèm nou tout ap pedi pase pa l la mouri, nou tout ap pedi. Enben vwala, Bondye montre w yon egzanp ke sajès li te mande a fè l dekouvri. Ou konprann? E, an palan de sajès, e, Bib la di konsa nou pa dwe saj sou pwòp zye nou. Sa vle di nou wè mond lan, vrèman sajès la, vrè sajès orijinal la li soti nan Bondye paske mond e sosyete kote n ap viv la, gen anpil moun ki gen kònesans tou. Men Bib la konpare kònesans moun sa yo se tankou èson foli. Wi, Salomon di sa tou. Se sa paske Bondye i mande konesans la, li pa al fouye nan sa lèzòm ap esplike se sela. Li menm tou, lè l fin wè se sajès Bondye a ki enpòtan, li ekri nan Pwovèb, li di la sagesse humaine est une folie.